Ok guys, jodi an, nou pral ede m, nou pral ede m bouyi. Nou pral ede m bouyi. Nou konn kisa n ap bouyi jodi a? M pa tèlman te konn aprann konn kòman pou m netwaye l. Men nou pral ede m netwaye l jodi a. M pa konnen si nou konnen, si nou te konnen, se konsa l pi fasil pou nou. Mwen menm, m pral montre nou kòman ou netwaye l. Ok guys. Sa nou pral bouyi jodi a, m ap montre nou. Sa se sa yo rele salmon. Men li guys, men li. On gwo mòso. Men li. Nou pral netwaye l avè m. Nou wè po an? Nou wè po an byen? Èske nou wè? Men li. Men li. Kounye a guys, kisa n ap fè? Men li. Nou mete li nan, nou mete li, men li. Nou mete l konsa. Fas anba. Wè li? Nou pa mete l konsa non. Nou mete l fas anba. Nan sink kote nou konn lave veso a, nou just lave l byen avan nou fè sa. Kounye a n ap ouvri tiyo nou, kisa, nou p ap itilize dlo frèt, n ap itilize dlo cho. La, nou fèmen tiyo nou. Piske se de mòso, m ap met lòt mòso a nan lòt bò a. Pou m ka grate l pi byen. Ok? Nou pral grate avè m. N ap wè kòman po a soti fasil. Nou wè guys? Nou wè li? Wè l? Li soti fasil. Nou wè l? Wè li guys? Men li. Yeah. Wè kòman l soti? Wè l? Li soti fasil. See? Si e te grate, nou ta grate l a dlo frèt, li pa t ap soti fasil konsa. Nou wè l? Nou wè li? Li soti byen fasil. Èske nou wè byen? Men li. Fini sa la. Sa se lòt la. Sa se lòt la. Nou pral grate. Nou pral grate lòt mòso a avè l. M lave li. Kounye a guys, n ap al mete, kisa nou pral mete? Mwen renmen mete yon ti sèl. M itilize sèl lè m ap okipe vyann mwen. M fè tansyon, m pa manje sèl, men lè m ap okipe vyann mwen, mwen renmen mete sèl. Ok? Apre sa, sa se vinèg lan. M gen sitwon m la. Ok, sa se sitwon. Men cho. Bagay sa, ou retire kal lan ladan anvan. Ou mete sèl, sitwon, pou yo pa kole nan, pou yo pa kole nan vyann nan. Premye bagay m mete, mete, m simen ti sèl mwen sou li. M simen ti sèl mwen sou li. Mete gaz, m simen ti sèl mwen sou li. Ok, m fin simen sèl mwen, mete la. Kounye a la, m ap koupe. Sitwon m te gentan lave. Sitwon m te gentan lave, m jis te mete yon kote. Kounye a m ap koupe sitwon an. Lè w koupe sitwon, m pa konn si w koupe sitwon menm jan avè m, men li, ou koupe l 3 bout. Wè li? E pa tout moun ki konn koupe sitwon, men li, m fè l fè 3 mòso. Kounye a m ap prije l sou yo. Mwen prije li sou li. M pase l sou li. Ok guys, men li. Wè, pwason an vin rete fèm. Wè li, men kòman l ye. Wè li. Men kòman l ye. Se di ke, tout sa yo gentan grate. Tout sa yo gentan grate, li jis gen ti koulè an. Men tout kal la gentan soti ladan. Ok? Tout kal la soti ladan. Men devan, men li. Ou wè pwason m toujou rete fèm. Ti kras dlo cho m mete a pa la demoli l. Mete vinèg kounye a, m lage yon ti vinèg ladan. Kounye a, m masaye yo ansanm. Yo, m fin avè l. Men cho pou vyann mwen netwaye. Nou wè kòman l vini, guys? Nou wè? Li vini bèl. Kounye a m ap mete l sou bout. Kounye a guys, m ap eseye netwaye sink lan. Paske m pral koupe l. Guys, m pa ka mete tout ansanm pou m koupe. Men la, sa se mòso sa, m pral koupe l. Men li. Nou blayi l la. M pa konnen si nou ka wè m byen. Ban m avanse pou nou wè pi byen. Ok guys, men li. Sa se li menm m ap koupe la. M fè li, men li an mòso. Si se fri w ap fri l, ou ka fè l konsa. Mwen menm, m koupe l ankò paske m pral kwit li. M ka kwit li anba fou. Oubyen, m just fè yon sòs avè l. Men li. Sa m fè, m pran plat mwen. Sa e plat mwen itilize, m mete l la. M pral mete l nan sizonnen, m fin koupe yo. M fin koupe l, m pral mete l sizonnen nan lòt mòso a. M pral mete sizon, m pral mete l nan sizonnen. Men li, m te gentan gen epis mwen. Men li, m te gentan gen epis mwen prepare. Nou wè? M te gentan gen epis mwen prepare. Ok guys, men li. Kounye a la, sa e sitwon m te rezève an. Ou konnen guys, fò mete ti asid ladan. M pa konnen pou tout moun, men mwen menm lè m ap fè pwason, fò m mete ti sitwon ladan. Ok, nan somon an, nan salmon nan, fò m mete ti sitwon, m prije ti sitwon. Sa e ti sitwon mwen mete. Kounye a, sa se seasoning nan. Bon, m pa mete twòp. M pa mete twòp. Kounye a la guys. E li mete la pou nou ka wè byen. Men li nan chodyè. Men li, nou wè li? Men li nan chodyè. Kounye a sa m fè. M pran li epi mwen mete l nan sizonnen. Sizonnen guys. Men li. Men kote m ap bwase li. Si ou vle, ou ka itilize yon nan sa, nan sizonnen sa. Tou piti, pa anpil. Ou just mete yon ti bagay ladan tou piti, pa anpil. Ok. Kounye a, nou ka di m kòman nou wè li vin sanble? Di mwen. Nou wè li? Nou wè li? M fini. Se di ke mwen fini. Ok. M kwè nou m byen kontan. M di nou anpil mèsi paske nou te enjoy avè m. Nou t ap ede m bouyi. Bòn jounen. N a tande ankò. M swete nou enjoy ti videyo a. Ok, mèsi. Bye bye. Ok guys, sa se somon an nou te ede m netwaye an. Se li menm m ap montre nou la nan chodyè a, m te bouyi l. Mwen menm se yon moun ki renmen manje anpil vegetable. Lè m fè manje m konsa, m fè sòs mwen. Mwen renmen mete vegetable, m mete kawòt, m mete celery, m mete zonyon, piman. Gade. Apèn sot mete yo. M pa vle yo kwit twòp. M deja fèmen recho a gaz. M jis fè videyo a pou montre nou. L ap bouyi tou piti paske recho a te deja cho. Se sa k fè nou ka wè l ap fè yon ti bouyi tou piti. Men m gentan fèmen recho m. Ok? M kwè nou te ede m netwaye l. Fò nou ede m manje l. M pa ka manje l pou kò m, gaz. Gwo chodyè e somon sa, m pa ka manje l pou kò m. Diri m ap kwit, m poko mete l gaz. Plis ankò, m gen lòt ti bagay m ap manje avè l, but m p ap montre nou. M jis montre nou somon an, nou t ap ede m netwaye an. M pa ka manje l pou kò m. Yummy, yummy. Konvenan nou k ap ede m manje l, paske m pa ka manje tout sa pou kò m, guys. M pa ka manje l pou kò m. Malgre m fè li, m separe li. M pran, m bouyi youn, m kite youn, paske m pa bay bouyi demen ankò. M pa ka bouyi chak jou, guys. Lè w ap travay, ou pa ka bouyi chak jou. Se di ke ou bouyi yon jan, kote fanmi lan, paske nou yon fanmi, mwen, nou fanmi 5, m pa ka manje tout pou kò m. Ok? Men nou menm, m gen nou avè m, se di ke m bouyi dekwa pou m ka ban nou pa nou. M renmen share wi, guys. Pa tout bagay, men lè m gen yon bagay pou m pataje avèk yon moun, manje oubyen si yon moun nan bezwen, m toujou renmen bay moun. Mwen menm se yon moun ki renmen bay moun. Pa de se jan kenpòt bagay nou panse, but pati manje oubyen yon lòt bezwen, moun nan nan yon bezwen emergency, yeah. Mwen toujou renmen fè sa. Paske lè ou bay avèk men goch, ou jwenn li nan men dwat. Ok, guys? Mèsi, m pa kenbe nou anpil. M swete nou te enjoy manje avè m, somon avè m. Epi m kwè li byen bon nan bouch nou. Yummy, guys. M pa ka di nou kòman bouch m ap vide dlo. M pa ka tann pou m al manje, guys. M pa ka tann.